prale devan le Seigneur des Seigneurs, Adonai. Pa bliye m di w, ou bezwen fè priyè sa a pou le Seigneur fòtifye w. Pou le Seigneur fòtifye w. Paske m santi fòs ou bese. M santi fòs ou bese. M santi gon van dekourajman ki vle pote w ale. Si w gen posiblite pou mete ajenou kote w ye lakay ou, mete ajenou pou le Seigneur fòtifye w. Car si ou pa fòtifye par le Seigneur, w ap pèdi batay la. W ap pèdi konba a. M santi w fèb. M santi w fèb. M santi w fèb. Une prière de fortification. Une prière de fortification. Psaume 27, verset 14. Fortifie-toi en l'Éternel. Fortifie-toi en l'Éternel. Fortifie-toi en l'Éternel. Toi qui donnes de la force à celui qui est fatigué, toi qui augmentes la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Au nom et par les mérites de Jésus-Christ, celui que tu as envoyé afin que nos péchés soient pardonnés. Ou menm ki te fòtifye Josué, ou te di li, fortifie-toi. E ou te di l bon kouraj. Maten an, dans le nom et par les mérites de Jésus-Christ, nou apwoche devan w car nou konnen w se le Dieu d'Israël, le Dieu qui donne de la force à celui qui est fatigué. Byen ba nou pwostène nou devan w. Byen ba nou koube devan majeste beni w. E si se pa t ou menm nou te genyen kòm yon rekou, kòm yon azil, kòm yon refij, o, nou ta dezespere. Men piske nou genyen w kòm un père bienveillant, un père d'amour, un père compatissant, un père ke bonte w li renouvle chak maten, un père lè nou kriye ou tande nou, lè nou dezoryante, lè nou dezespere, lè nou abati, lè nou san fòs, ou pwoche kote nou, car tu n'abandonnes jamais tes enfants, et ceux qui espèrent en toi, yo pa janm konfi. Byen ba nou salye grandè w, nou salye majeste beni w, nou sanktifye non w, non w ki sen. Wi, byen ba nou pwostène nou, malgre nou pa bon, nou pa diy, men par le grand sacrifice de Jésus-Christ, sacrifice par lequel nous avons été déclarés justes, par le sacrifice de Jésus-Christ, nos péchés yo padone. Par le sacrifice de Jésus-Christ, tout endinyite nou yo, yo tonbe. E nou gen pri nan zye w, nou gen valè nan zye w. Ou tande nou, priyè nou yo, yo monte vè ou menm. Maten an, tanpri, nou chak, Senyè, k ap travèse yon moman ki di, yon moman, o, ki ebranle lafwa nou, yon moman, Senyè, kote nou santi nou pa ka mache ankò. E genyen, Senyè, petèt ki abandone kous la. Genyen, Senyè, ki santi yo pa kapab ankò, yo abandone kous la. Men Pè, nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais nous sommes de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. Oui, Père, nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais nous sommes de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. Wi, genyen ki abandone kous la. O, genyen, Senyè, ki abandone kous la, ki pèdi lafwa. Genyen ki sispann espere nan ou. Men jiska sèt prezant minit, men nou anlè toujou, ka nou espere nan ou. E pa gen anyen k ap fè nou pa espere nan ou. Menm si nou ta dwe mouri, menm jan Jòb, ton sèvitè, li te di sa, pa gen anyen k ap fè l retire konfyans li nan ou, menm si l ta dwe mouri. O, n ap mande w maten an, tanpri, pou fòtifye nou davantaj. Malgre nou santi nou dezoryante, anpil nan nou, nou santi nou pèdi direksyon. Anpil nan nou, nou santi nou afebli. Menm priye, nou pa ka priye ankò. O, anpil nan nou, Senyè, lè nou prezante devan w, se avèk larm sèlman, paske n santi nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò. Piske w se Bondye ki tande kri nou yo, lè nou rele w, lè nou envoke w dan nos détresse, ou toujou reponn nou. Ou toujou reponn nou. E se sa w di nou, du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel, et l'Éternel m'a répondu et m'a mis au large. Wi, maten an, nou envoke w pou fòtifye nou. Fòtifye nou, Pè. O, fòtifye nou pou nou travèse cette vallée difficile. Fòtifye nou pou nou travèse cette épreuve difficile. O, fòtifye nou pou nou travèse ce grand fleuve ki pa kapab sibmèje nou. Ka pwomès ou te fè nou, se ke ou di nou, lè n ap travèse gwo dlo yo, yo p ap kapab sibmèje nou. Lè n ap mache nan mitan dife yo, yo p ap kapab brile nou. Fòtifye nou, ka se nan ou nou espere. Se ou ki rekou nou. Se ou ki refij nou. Se ou ki apui nou. Pa kite nou pèdi lafwa, men fòtifye nou. Pa kite nou doute, men fè nou gras pou n toujou espere nan ou. Fè nou gras pou n toujou espere nan ou. Car tu as de la bonté pour ceux qui espèrent en toi. Oui, Seigneur, tu as de la bonté pour ceux qui espèrent en toi. Wi, ou gen bonte pou moun ki espere nan ou. Afèmi kè nou. Pa kite kè nou, Senyè Dye, ki blese, kè nou ki dezoryante, kè nou ki abati. Men fè nou gras, tanpri, Pè, pou nou jwenn direksyon nan ou. Ka nou santi nou pèdi, nou santi nou pèdi, nou pèdi, nou pèdi, Seyè. Nou santi nou pèdi direksyon la. Men fè nou gras, tanpri, pou nou espere nan ou. ka ou se limyè pafèt la. O, gen nan nou, nou akoupi nan prizon an, nou santi nou pèdi direksyon an. Nou pèdi direksyon an. Fè nou gras kote nou akoupi an, pandan men dwat nou leve vè ou menm, pou nou jwenn direksyon. Direksyon ki mennen nou vè ou menm. Direksyon, Senyè, pou nou pran kouraj. Fòtifye nou, Pè. Fòtifye nou. Fòtifye nou, Pè. Fòtifye nou e soutni nou par ta droite triomphante. Soutni nou par ta droite triomphante. Nou remèt nou nan men ou. Mèsi paske ou sèvi nou de ranpa. Mèsi paske ou sèvi nou de boukliye. Mèsi paske, Senyè, ou ban nou espwa ankò. Que ton saint nom soit béni. Que ton saint nom soit glorifié. Par les mérites et les compassions de Jésus-Christ, ke fòs ou, ke fòs ou, ke fòs ou li antre nan nou. Wi, ke fòs ou antre nan nou. Ke fòs ou antre nan nou. Ke fòs ou antre nan nou. Amèn. Nou prale devan le Seigneur des Seigneurs, Adonai.